Voilà, mesdames, messieurs, bonsoir et bienvenue sur baskonpa.com. Ici c'est Berdy. Ebyen nou gen ansanm avè nou lejand sa, lejand ayisyen an. Jounen jodi a ki rann de bon moun nou di movie ayisyen, ou oblije kòmanse pa Baba. Mwen m gen lòt souvni pa m de misye. Chak lè m wè Baba se yon sèl bagay ki toujou vin nan tèt mwen. Baba w sonje nou pale de sa dènyèman nan festival Rodney a, se toujou PVS, yon seri de ansyen. Wi, egzak. M konnen se sa k pou ta fè w sonje. Kòman nou ye Baba? Ebyen nou la, nou trè byen. E toujou ap frape, toujou ap travay. E aktyèlman mwen se prezidan Haitian American Association of Filmmakers. E yon asosyasyon non-profit ki fonde an Florid. E nou fèk selebre premye anivèsè nou, kote nou te gen yon festival ke nou te fè nan Little Haiti Cultural Center a. E nou fè anpil bagay pandan premye ane a, ikonpri nou jwe nan Miami de film chak semèn pandan yon peryòd de 3 mwa. E nou ouvè sou Paris, kote chak 15 jou nou gen yon film ke nou te jwe sou Paris. E nou ouvè tou sou South Miami, kote nou jwe de film chak 2 semèn nan Miami Museum of Science. E aktyèlman nou lanse yon nouvo fòma de packaging pou DVD, kote ke nou lanse DVD nou yo a 4 dola 99 retail. Sa vle di moun yo ka achte DVD a kounye a a 4 dola 99. On moun tankou m, se pa paske m se yon zanmi medya non. Sa vle di m ka vini rantre nan menm konpayi sa w ap pale a, se ke m jwenn yon DVD ki koute m mwen. Ekout, DVD ke nou soti yo, kèlkeswa kote nou vann yo, nou vann yo a 4 dola 99. Se pri sa a ke li vann. Nou soti deja le 19 jen, yon DVD ki rele The Girls Club de yon manm asosyasyon an. Le 24 jen, nou pral soti Dyab la, Dyab Baba. N ap pale de 24 jiyè alò? Wi, 24 jiyè, eskize m, nou pral soti Dyab Baba. Le 21 out, nou pral soti yon fim de Bob Lemoine ki rele Dozado. E nou rantre nan pwodiksyon la, kote nou pral fè Ala Traka pou Baba nimewo 3, 2 Mèg pa fri, 2 sè. Donk gen anpil fim ki pral gen pou l soti. E festival ke w sot wè aswè a la, li pral soti sou DVD tou, toujou 4 dola 99. Donk nou di moun yo, hey, 4 dola 99 se pri pou peye tout fim ki soti sou labèl haiticinema.com. Pou ki rezon n di sa? Se paske nou kwè ke ekonomi an pa bon, nou gen yon pwoblèm afriken k ap takle nou, e nou vle kwè nou fè pi bon fim ke afriken an. Donk sela vle di lè nou lage l a 4 dola 99, nou sou menm teren a afriken an, epi nou pral wè sa, nou pral wè kiyès k ap kale. Baba li menm di dyab la pral vini avèk tout lòt yo dèyè. Alò, e moun ki bezwen plis enfòmasyon sou asosyasyon an, sou 4 dola 99 la, paske gen moun ki ka order online tou. Ok, yo kapab ale sou www.haiticinema.com. Ok, so tout bagay ap fèt. Avan nou ale Baba, an tèm de movie ki fèt, tankou nèg k ap kale kò, bo, manyen, fè de bagay konsa, ou se yonn nan moun ki se yon pyonye nan bagay sa. Bon, se pa yon pyonye, se mwen k manyen plis. Se mwen k bo plis. Men yonn nan bagay ki toujou vin nan tèt mwen. Se mwen k fè bagay plis. Wi, ou fè l. Men yonn nan bagay ki toujou vin nan tèt mwen, Baba, ou pa ka panse ansanm avèk PVS pou w pa genyen de emisyon tankou Kay pa m, Teyat Lakay ki vin nan tèt ou. Jan de bagay sa yo nou sanse pèdi yo. Sa te gon epòk, malerezman nou chanje pèdi yo. Malerezman travay m t ap eseye fè an Ayiti a, e li pa t jwenn bakòp yon sektè finansye nan sosyete a, ou konprann sa m di la, e li pa t jwenn bakòp Leta tou. E se sa k fè nou pèdi jan de ti bagay sa yo, nou pèdi Languichatte au XXe siècle, nou pèdi Teyat Lakay. E paske nou menm nou te la pou la pwodiksyon lokal. Si w gade kounye a televizyon an Ayiti, yon nèg se annik branche yon satelit epi baton, bon, gen televizyon. Cette affaire de mete ti bagay lokal, apa de petèt kèlke ra stasyon ki fè li, wi, men apa de sa, ou konn sa m di la, bon. Ekout, nou a lepòk de bouyi vide a. Men a lepòk de TNH, a lepòk de PVS, ou konnen ke mwen menm mwen te toujou espere ke lè gen lòt televizyon, m te swete la byenveni a anpil lòt televizyon, paske m te di, a, pwodiksyon lokal la pral fèt. Men malerezman, ou konnen m te gen yon lekòl pwodiksyon. Wi, se si. Donk m fòme dè teknisyen epi m di, bon, gason pral jwenn travay. Sou Monseyè Guillou, sa vle di ou kite tout bagay yo tonbe nèt de. Non, Monseyè Guillou, nou te remèt lokal la, sa fè kèlke tan, men Monseyè Guillou an pa egziste ankò, paske li fele, se yon lokal ki pral kraze. E lokal kote PVS te ye sou Dèlma 33 a, bon, pati lokal sa a tonbe tou. Donk aktyèlman PVS se Boutilye l ap fonksyone. E nan antèn nan, paske nou pa ko gen biwo, nou pa ko gen bagay, ou konprann sa m di w la. Donk, men n ap travay di pou nou asire n ke, ekout, nou tounen avèk yon biwo, yon sèvis de pwodiksyon, etsetera. Men nou toujou fè nouvèl, nou toujou fè pwodiksyon, kankou pwodiksyon nou fè aswè a la, ekout, moun Ayiti pral kapab wè l. Bon, se yon nèg ki eseye anpil bagay, m pa ka bliye PVS Magazine tou yon peryòd. Wi, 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 PVS Magazine, kote ke, hey, Gen anpil gwo tèt, gen anpil gwo lidè, ou konn sa m di w la. Gen de moun nou fè yon entèvyou avè yo nan yon semèn, epi yon semèn apre, ekout, apre entèvyou a, epi yo tiye moun nan. Wi, wi, sa te fèt. Izmery, ou sonje bagay sa, nou te fè yon entèvyou avè l, e Madan Bèten, m kwè. Nou te fè yon entèvyou avè li, epi bon, brèf, e prèske tout moun te pase nan ladan li, e ou sonje ke premye, bon, Jamè Dodo, se premye kote ke moun ann Ayiti e te wè Lafontan,. Nan Jamè Dodo. Paske premye entèvyou ke ki te pase ann Ayiti, kote yo te wè vizaj Lafontan lè l te tounen an, se te nan Jamè Dodo. Nan Jamè Dodo. Nan Jamè Dodo. Men w son nèg ki pran risk tou, paske m sonje te gen anpil kritik sou mouvman Jamè Dodo a, menn. Lè imedyatman minwi rive ou gentan konn kisa w pral wè. Bon, ebyen se la ipokrizi sosyete an, paske. Tout moun renmen l, y ap gade l, men yo. Gen stasyon alepòk, te gen 5, te gen menm TNH, kote lajounen nèg yo se HBO yo te ye. Wi, egzakteman. E pandan yo sou HBO, operatè a al pran yon sigarèt dèyè a, epi 10 minit pòno gentan tonbe sou televizyon an, anvan misye reyisi retire l. Tandiske sou PVS, moun yo konnen ke rès semèn nan yo pa gen pwoblèm, men depi l samdi minwi, ekout, samdi a minwi, yon timoun anba 17 an, sa l ap fè devan televizyon? Fò w jere televizyon. Omwen yo te gen yon lè sou li, etsetera. Epi, gen yon bagay ki te rive m pandan m ap monte Lali, bò zòn Boudon konsa. Te gen yon blokis. Epi, ou sonje ti Peugeot pikòp ki konn mennen chèsè yo? Gen yon gwoup chèsè ki chita dèyè oto a. Men se te yon dimanch maten, li te vè zòn 11 è konsa. Epi pandan m ap monte bagay sa yo, epi m nan blokis. Epi m tande youn nan chèsè yo ki di lòt la, gad Jamè Dodo. M pa di twòp. Sa vle di, menm Mame ap gade. M pa di sa non, men li pa di gad baba non, li di gad Jamè Dodo. Sa vle di l konnen sa k mache a baba. Baba, se te yon plezi, e Baz Konpa remèsye w. E fò m di w se toujou yon plezi lè n ap pale avèk de lejand tankou w, menn. Mwen m di w respè sa, e kèlkeswa lè a. E n ap rete tou an kontak pou nou pale plis. Mèsi anpil. Tout un plaisir, merci beaucoup. Ok, kenbe la. Bòn chans.